Moun lontan toujou di, sa w pa konnen pi gran pase w. Deli se yon jèn gason kot manmi Soso ap ede, li te pran l kòm pitit li, li te konsidere l kòm pitit li. Ebyen, pa rayisab, Deli deside l pou l detwi manmi Soso. Pandansetan, tout pitit manmi Soso pran Deli kòm pi bon zanmi l. Konsa, Deli rale zam li, l ba dam nan de bal. Dam nan tonbe. Men Jemèf ki t ap swiv, Jemèf sezi. Epi Jemèf kouri pou l al ede dam nan. Nan bouche plas kote dam nan pran bal la, pou l wè si l te kapab sove lavi li, men Jemèf vin sal avèk san. Lè l gade l wè dam nan mouri, li pa ka rete, l kouri. Nan kouri, li egare, l al frape avèk Don Lèlè ki se pitit manmi Soso nan lari a. Don Lèlè wè men misye plen san. Don Lèlè rele misye se yon asasen, epi Jemèf kontinye kouri l ale. La, Don Lèlè vini, li jwenn Maryàn k ap kriye sou manman l. Li jwenn manman l mouri. L ap eksplike Maryàn misye kwaze avèk asasen, avèk moun plen san. Sa vle di, se Jemèf yo sispèk. Pandansetan, Deli li menm kòm bon zanmi yo, yo fè anpil konfyans, yo pa gen okenn ide, sa vle di, Deli te ka fè yon bagay konsa. Epi Jemèf pa neglije, li toujou kontinye fè travay li. Nou pral fè travay nou, ou konn, depi w fin pran responsablite, fò w oblije ap fè travay la. Madanm ni pa renmen djòb la pou li. Madanm ni pa aksepte. Madanm ni ap plenyen. Men ou konnen. Li di madanm ni li se jounalis. Li di se djòb li l ap fè. Men, Jemèf se CIA. Jemèf pa jounalis vre. L ap fè djòb li. L ap veye tout sa k ap pase nan zòn nan. Epi, li anbrase madanm ni, li vire, l ale. Madan Jemèf kwaze avèk Mistèlin. Charapova avèk Mistèlin kwaze, epi y ap eksplike jan lòt bèl. Mistèlin mande Charapova pou kot mari l. Charapova di a ou konnen l ap fè bouch li pale. Rezon an, li te vle pou l sòti kò l nan jounalis la. Mistèlin dekouraje Charapova kite l fè travay li. Chèlè avèk Wilfrid epi Benado, nèg sa yo se 3 bandi ki gen kontwòl zòn nan. Nèg yo gen kontwòl katye kote y ap viv la. De fil an egwi, yo konn tout sa k ap pase nan zòn nan. Paske yo toujou chita nan zòn nan, y ap pale sa k pase yo, kijan pou yo jere may yo pou yo viv nan zòn nan. Nèg sa yo se 3 gangstè yo ye. Deli, Lèlè, Maryàn. Deli mete l inosan. Don Lèlè fè Deli konfyans anpil, men Maryàn toujou sou men l. E lè w te konn abitye dòmi deja? Maryàn sispèk Deli nan yon kou fyolo. Men Don Lèlè toujou pwouve inosans li. Don Lèlè toujou prè pou l konprann Deli, men Maryàn toujou sou men l, Maryàn toujou sou tapaj li menm. Maryàn toujou sou men l. Nan diskite, diskite, gen kèk mo k ap sot nan bouch Deli k pa fè Maryàn byen. Se konsa, zonbi Manmi Soso parèt. Li gade moun yo, l souke tèt li. Deli wè l, Deli sezi, tout moun yo sezi. Ebyen, y ap rele manman, manman disparèt. Ret branche sou chanèl JMF Production an. Sispèk, se yon bèl feyton k ap difize sou chanèl JMF Production an. Abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan epizòd sa yo. Paske se yon feyton ki gen anpil egzanp ladan l, anpil bon bagay.